Bonjou e bonswa tout fanatik mizik ayisyèn e tout fanatik rap kreyòl. Gon yon bri k ap kouri kote ke anpil fanatik nan yon live t ap mande Fantom pou l fè yon featuring ansanm a Izolan. Bon, Fantom te jis di konsa ke aprè konsè yo ap gen pou yo fè a, non sèlman Fantom pral chante mizik Izolan ansanm a Izolan e Izolan pral chante mizik Fantom ansanm a Fantom, yo ap tou panse pou yo fè yon bèl featuring. So, sa ke m ta swete, m ta renmen pou yo fè mizik sa a tout video ofisyèl. Konprann, se pa yon bagay yo ap annik fè yo lage. E si l posib tou, yo fè 2 bèl featuring. Fantom afiche yon bèl mizik nan albòm ni ansanm avèk Izolan oubyen nan yon senp pwojè nòmal. Epi Izolan fè la menm choz tou, chak lage l sou chèn YouTube yo e tout lòt platfòm dijital yo. E sa t ap vrèman kontan pou rap kreyòl, li t ap yon siksè, li t ap yon nouvo echèl ke yo t ap mete yon nouvo rekò, konprann? So, depi nèg sa yo fè mizik depi an 2004, 2006, men nou nan plis ke, pral pran plis ke 20 tan karyè la, konprann, plis ke 20 tan karyè nèg yo pral pran la, mwen te kwè ke e yon featuring Izolan e Fantom se kòmsi ke w ta di e yon Tupac avèk yon Biggie, oubyen ke nou te ka di yon 50 Cent avèk yon Lil Wayne, ou konprann? Se yon bagay tèt chaje. Like, abòne e pataje, se Fitographic Film.